Wendy s on lòt rapè ke m renmen anpil, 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 anpil. Non sèlman m renmen Wendy anpil, moun lakay mwen, yo fou pou Wendy. Se di ke m toujou ap tande Wendy. Sa w panse de Mikaben? S on atis ki plen talan, ke depi lontan l ap chante, epi vwala, s on moun ki chante byen, ki merite respè ak lanmou nan men nou tout. E vwa ou manke nou. Kilè n ap jwenn on mizik Annie? M love you. Trè byento, m gon mizik k ap sòti, men anvan m sòti mizik la, mwen gen yon trè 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 bòn nouvèl pou nou. Et que je veux vraiment pas faire ça toute seule, se pou sa ke m pa tou bay nouvèl la la sou live lan, paske je crois que se son nouvèl ke mwen menm, mwen sipoze chita, travay, kijan m ap di l, kijan m ap fè l, and everything like that. Men, j'ai une très très bonne nouvelle. I don't have none! I don't want, girl, if I tell you, m panse Bondye, Granmèt la tèlman konnen m ta pral gen sousi nan lavi a, l tou pa ban m sousi. I don't really have none. M pa janm gen anpil sousi. Ah, m reponn kesyon sa w panse de Trouble Boy la deja. Baby, I was the one that asked you for help for my mom. Oh my God. Ok, I will answer. Èske si m ekri yon tèks pou ou, w ap fè m kredi pou sòti mizik la? Of course! Depi l s on bèl tèks, depi s on tèks ki mache avèk sijè ke mwen menm mwen deside chante, paske se pa tout sijè m chante. Youn nan mizik ke mwen chante jiskaprezan ke mwen trè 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 fyè de li, se mizik mwen Mablezwann nan. Paske s on mizik ke m twouve sou sa k ap pase ann Ayiti kounya a, oubyen k ap pase nan mond lan, m panse ke mwen menm vwa m, se youn nan bagay ke Granmèt la ban mwen pou m itilize pou m pale avèk moun ki renmen m, pou mwen, pou m chante sa ki fè m mal avèk sa ki fè m byen. E mizik sa a, mwen, ki sou albòm Blezwann nan, se youn nan mizik ki fè kè m plezi, ke mwen fyè. M panse si m mouri jodi a, m p ap regrèt ke m te chante menm. Paske, nenpòt jan sa ye a, men m renmen mesaj ke m pote nan mizik sa a. Paske m twouve ke vwa m, se yon vwa, se yon mesaj ke yo ban mwen pou m pote avèk vwa mwen. So, m renmen mizik sa. M renmen mizik sa. Ou ka ban m email pou m voye l pou ou? Ok, email mwen se anialerte, A N I E A L E R T E, a commercial, iCloud, I C L O U D, pwen com. anialerte@icloud.com. Ou renmen Wendyy anpil. M renmen Wendyy. M pa ka bay manti sa. M renmen Wendyy. Wendyy s on lòt rapè ke m renmen anpil, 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 anpil. Non sèlman m renmen Wendyy anpil, moun lakay mwen, yo fou pou Wendyy. Se di ke m toujou ap tande Wendyy lakay mwen. E sa m renmen plis kay Wendyy, mwen renmen le fè ke li s on moun e kòmsi li konn tonbe men li pa rete atè a. Se ke li te malad, li tounen pi bèl, li tounen avèk pi bèl mizik, li fè fanatik li kontan. L ap difisil pou moun mande m sa m panse de yon atis pou m di ke, pou m pale mal de li. Paske mwen menm, pèsonèlman kòm atis, mwen konnen kisa sa mande lè yon atis pou travay di. E yon moun tankou Wendyy, se moun pou nou, nou gen rezon pou nou adore l konsa. Se pa gratis nou adore l konsa. Li travay di pou sa. Lavi a, bon, sitou Ayisyen, nou menm Ayisyen, nou pa fè anyen kado. Si w wè Ayisyen kanpe dèyè yon moun, se paske moun nan vrèman, moun nan fè bon bagay. Paske Ayisyen pa fè kado. Ayisyen pa fè kado. Wendyy, gen anpil mizik Wendyy ki chanje lavi m. Paske mwen menm, m viv de mizik. M s on pasyone de mizik. Lè, se sa k fè m pa tande nenpòt atis tou. Paske mizik pale avè m nan yon direksyon ki tèlman, like, strong. Mizik ka fè m fache, mizik ka fè kè m kontan. E gon mizik Wendyy ki rele M Aprann. M renmen mizik sa anpil. Apre sa, gon mizik li ki di, fò m te kite w pou m te wè ke m pa t janm renmen. On dous, on cho, mizik sa m renmen l anpil tou. Se di ke Wendyy se youn nan atis ke mwen menm mwen tande, mwen renmen tande l. Gon moun ki mande m si m renmen Kolonèl. Of course mwen renmen Kolonèl. Mwen renmen Kolonèl, mwen renmen Kolonèl paske mwen twouve ke l s on moun ki gen anpil, anpil anbisyon nan lavi. S on moun ki goumen, s on moun ki goumen pou l rive kote l ye a. Moun tankou Kolonèl yo, sa fè m di moun tankou Kolonèl yo, mwen menm m s on moun menm jan avèk Kolonèl. M pral esplike w nan ki sans m di sa. Se de moun ki fèt, ki pa jwenn fanmi kite yon non pou yo nan mizik oubyen ki kite yon eritaj, y ap swiv yon eritaj. Se de moun ki goumen, ki travay di, ki itilize sa Granmèt la ba yo pou yo kapab fè non yo. Ebyen, Kolonèl se youn nan moun sa yo. Kolonèl se youn nan moun ou pa ta ka, mwen dezole sa m pral di an paske l gen dwa blese, anpil nan jèn k ap fè bagay ki pa bon an Ayiti, se de moun ki pa ki pa t jwenn paran, ki pa t jwenn fanmi ki t anyen pou yo, ki pa gen lòt chwa ke kenbe yon zam. Men Kolonèl se youn nan moun ki di, you know what, m p ap kenbe zam. M ap itilize knowledge mwen, m ap itilize bouch mwen, m ap itilize mind ke Bondye ban mwen pou m mete lajan nan pòch mwen. Lè m te fenk rankontre ak Kolonèl an Ayiti, m pa janm bliye sa, se Lolo, mwen avèk Lolo nou t al an vakans an Ayiti, epi li prezante m Kolonèl. Lè m wè Kolonèl, m di, waw! Misye son granmoun, e kòmsi li gon gran kè, son moun, anpil moun panse l fou men l pa fou vre, paske si moun nan gen tout knowledge sa pou l ap di w ke mwen fè mizik se pou, se pou, se pou m kapab kanpe tèt mwen, mwen fè mizik se pou m kapab retire tèt mwen kote m ye a, fanmi m kote m ye a, sa di son moun ke mwen menm antanke moun m oblije kanpe avè l. M oblije renmen l paske si m ap pale, m ap m ap di ke mwen pa renmen le fè ke kijan peyi m ye, kijan tout jèn yo kounye a kenbe zam. Mwen menm fanmi m, pèsonèlman, fanmi m se moun ki soufri anpil nan kesyon kijan Ayiti ye. M sonje an 2004, manman m benyen an san, manman m yo pran, manman m pran bal lavil devan bagay magazen li, manman m ble, manman m benyen an san. Se di ke mwen menm se moun ki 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 viktim de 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 sistèm an Ayiti a. Men lè m wè yon timoun ki soti nan sistèm sa, yon sistèm ki fèt pou kokobe w, yon sistèm ki fèt pou fè w panse ke se zam pou kenbe pou pou devni something. Se sa kè m respekte Kolonèl, mwen gen anpil, anpil, anpil respè pou Kolonèl. M respekte Kolonèl paske l pa deside kenbe zam, m respekte Kolonèl paske l pa deside al vòlè, mwen respekte Kolonèl paske li deside itilize tèt li, li itilize may li. Anpil fwa moun ap joure l, n ap rele l fou, li pa fou! Li pa fou, li mete may li deyò pou l mete manje nan plat li. Mwen respekte l e renmen l pou sa. Fè m di sa se yon trè bèl kesyon. E Kadilak ka di l. M se youn nan moun ki kontre Kadilak menm avan l te menm avan l te gentan gwosè atis li vin devni jodi a. M sonje lè m kontre Kadilak, se t on zanmi m ki soti Miragwàn ki vin ak Kadilak lakay mwen. Epi, men se t on kanaval zanmi m nan t ap fè. Zanmi m nan te mande m pou m chante sou kanaval la pou li. Epi, lè l vin ak Kadilak, men yo toujou t ap pede fawouche Kadilak, fawouche Kadilak. Men m potko janm tande vwa Kadilak. M potko konnen ki, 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 ki atis Kadilak ye. Epi m vin rive m al nan estidyo avèk Kadilak. Lè m rive nan estidyo a, m tande vwa l. M di Youri, se Youri ki zanmi m, ki te vin avè l sot Miami. M di Youri, nou wè atis sa n ap griyen dan sou li a, l ap devni yon gwo atis. N a sonje m te di w sa. Kadilak ka di nou, m al kote l. M di Kadilak, tande, li p ap fasil pou ou, li pa fasil pou mwen, li pa fasil pou ankenn atis, kwè m. Men wè, rete tann, jou pa w la ap rive, w ap on gwo sipèsta. E jounen jodi a, Kot Kadilak? Li son gwo sipèsta. M konn anpil atis ki te konn ap ri sou li yo tou. Sa k te konn ap bay blag de li yo, yo tout ta renmen fon mizik avèk Kadilak. Yo ta renmen Kadilak nan vi yo jounen jodi a. Kadilak se youn, Kadilak se youn nan atis ki pwouve m ke lè ou konn sa w vle, ou gen talan, pa gen anyen k ka kenbe w. Kontinye vanse.